Hey guys! Jan nou konnen deja se aktris pa nou an Darline. So, kòman nou ye mes amours? Mwen salye tout fanatik mwen yo. Sa fè lontan ke nou pa wè m. Sa depan lè mwen gad videyo a. Mes amours. So, maten an la, e pa sa maten an la non. Depi yè, m ap panse, m ap panse, m ap panse, paske m konnen m gen lontan m pa lage anyen sou chanèl la. So, m ap panse, m ap di kisa m ta fè. M di bon, m vin panse yon ti tèt prank pou m fè sou vwazin nan, mes amours. Ok, mes amours, m lèd anpil wi papa. Depi nou wè zòrèy bouche, jakè, sesi sela. So, nou deja konnen sa k pase, se pa mwen ki sipoze di nou sa k pase. Mes amours, kote nou wè m ye la mezanmi, kè m gentan ap pip pip pip, kè m ap sote. Paske se yon ti tèt prank m pral fè sou vwazin nan. So, m pa konnen ki reyaksyon l. Paske sa m pral di l la ka vrèman deranje l, menm kalòt m ka pran mezanmi. Ay, kè m ap pip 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 pip. Li gentan vin la deja, m gentan di l konsa ke m bezwen li pou m di sa m ap di l la, m di l non, e mèt ale sa l pral fè a paske m okipe anndan, m poko fini. Lè m fini m a rele l. But, anndan kay la vrèman piti, m poko konnen ki bò m ap met kamera. So, paske m pa vle pou l kenbe m, èske li ka wè kamera epi bagay la mal pase. So, ban m tou di nou sa mezanmi. So, m pap di nou kisa m pral fè. Ok, kisa m pral di l. Ok, m pa vle nou. Sa m pral di la, m pa vle nou pou nou panse ke m sa vrèman vre. Ok? So, ret tann. So, li okipe, timoun yo ap fè bri, m ap met timoun yo deyò, yo chita deyò, m ka. Ay, mezanmi, si nou, gade, wè si nou te la, nou t ap manyen kè m, kè m ap fè bip, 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 bip. Bon, bye, n a pale. Ok? Mwen gade kòman m a jere sa, paske m poko wè ki bò m a met kamera. Bye bye, n a wè pita, talè konsa. Bye. Ki moun yo fè la? Nou kache tout bèk Kati. Tout rad li trennen atè, vini non. Tout rad li trennen atè. Tout rad li trennen atè. Pou kisa l twouve timoun nan nan chalè sa? Ale deyò. Ale deyò manman. Ale. Nou deyò, nou deyò tout moun. Tout la ou rele twòp. Ay, gadon chalè. Chalè a rèd vre wi. Chalè a fè tout tèt mwen grate. Chita non, chita non. Chita non. Eh, m ap vini. M ap vini. That's all that done. Bon, m tounen pi rapid. Anlè a m di. Dlo a pa bon menm. Ay. L ap fè m mal. E ou menm, w al mete reno. Sa l di? Li di kwa nou sot deyò, nou mete kòmsa ou pase. Men lè kite dlo l ap di m piga m sot deyò. Bon, e nan dlo m soti. Men m arete m a non te di a non men. Sa l fè? Al lopital? Sa l di w renmen? E pa fè w a non men. Bon, w al li m konsa. E pa imigrasyon non. W al li m konsa polis ap ranmase fanm. Manti, pa bòs. Bon, di mi, w di manti. Ba bòs. Bon, bay se polis pa pran fanm, polis pa pran fanm. Li di menm fanm ranmase sa fè di rele di Ba bòs. Polis pa pran fanm, ale ba bòs la fè. Ki moman w fè la? Di blan avè l. E sa m pral rele Wani pou m di l la? Prete m telefòn ou an. Dlo a pa bon, m pa ka fè sòs pwa avèk dlo a. Dlo a pa bon, dlo a sale. Si m al bouyi pwa avè l, pwa a pral vin bouyi. E depi, di kòman m konn fè sòs pwa avèk dlo sale sa, depi pwa a. Ou met magi l sale. Ou met yon ti kal magi l sale. Ou pa mete ditou l sale. Manman l t ap plenn, l di konsa, ou menm pa ka fè sòs pwa avèk dlo. Fi anlè ap plenyen bagay sa yo. Yo ban m di w yon bagay serye pou nou. Mwen konnen sa pou di nou. M pa konn kòman w ap pran l. Men w oblije di l. Non, m ap di. Se pa ban m ti dlo a. Oh oh. Ay. Non. Dlo a pa bon vre. Dlo a pa bon. Enben lanmè a la mache. Lanmè a la. Epi dlo a pa menm jan non. Lanmè a la mache. Dlo a gon gou ti. Eh, la nèg sa. Pou sa w kouvri l la menm? M kouvri l, m te kouvri l. On chalè nan kò timoun nan. Fre, wa fre, timoun nan santi fredi. Manti, chalè. Bon m tèlman santi on chalè, wè tèt mwen e grate m ap grate l. Tèt ou pral lave. M santi anba douch m ta ye. Non, tèt mwen pa sal. Tou dènyèman la m lave tèt, ban m wè. M fè sa, kilè m te fè sa? Kilè m te zòse bagay la? Lendi, e pa lendi m t al travay la, lè fi a te rele m al fè demi jounen travay la? Lendi, madi. Madi m pa ale, mèkredi m egzose sa, madi a m lave cheve m wi. Ni ok men e pa manje ou gentan pa manje? M poko. Eh, ban m di sa m ap tounen. Li twò bonè, m poko fè manje a. M panse nan tifo mete yo. Non. Ni ok, ban m di sa m ap tounen. Sa m ap di nou menm m pa konnen kòman w ap pran l, men m oblije di w sa. Ok? So, depi lè w vin la, m ap swiv ou, bagay sa yo. Ok? Vrèman nan sans lan. Ou konprann sa m vle di w la? So, m ap di sa, sa m ap di w la, m pa vle w pran li tèt anba. M fè zòrèy ou pou w konprann sa m ap di w la. Ok? So, depi w vin la, ok, depi lè w vin la, m ap swiv ou. So, ou nan sans mwen, bagay sa. Ok? Sa vle di, ban m dwat a ou. Ok, m renmen w. Non, gade la pou mwen. Non, ba, m pa pou mwen, pa pou mwen. Sa vle di m renmen w. M konnen w gen mari. So, ou gen mari w, ok. Mari w la, e pa mari w la m bezwen, se ou bezwen, ide ou gen mari w. Sa vle di m bezwen fè yon zanmi avè w. Ah, sa la di. Ah, non, ou pa pa souye, wi, wi. Gade, gade. Non, bagay serye. M konnen m poko fè eksperyans la, men m bezwen fè l. M ka fè. Ok, m bezwen fè eksperyans la. Sa vle. Men. Kiyès ki met kamera sa la? Sa yo pou pèdi anlè a lòm. Ah, sa je m pèdi anlè a. Sa vle gade tèt prank lan. Kote mwen met kamera? M pa konnen kote m met kamera la, ok menm. M pa konn kote depi yè swa m chèche kote m met kamera, m pa ka jwenn kote m met kamera. E mwen se ou tou. Se mwen se ou tou. M pa wè pèdi anlè a. Oh, mwen m bouje, ba la bouje. Nan mèd. La wi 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 gate tèt. Ou wè lanbi sa? Ou ta di tèt pandan lanbi timoun yo. Ou wè sa lè pou vin gate bay la. Bay la mal pase. Ah, merde. Non. Li anlè a. Kisa m pral di fanm? Sa di m nan e li pou di m. Non, m pa vle pran l alanvè. M pa vle pran l alanvè. L al nan mache timoun. Li ka poze tout bon w ap pale. Ah, men kisa m ta di la? Sa je m pèdi anlè a. Kisa m pèdi? Mwen se yon moun ki pran tèl, yo pa gen sa pou di. Li pral pran l tout bon. Li pral pran tout bon. Wi, li ka pran tout bon. Li te gentan di konsa, e, fi an. Kounye a w ap bay site. Li ka pran tout bon. Pa fè jwèt sa yo avè m. Kisa m ta di la? M ta di li. M di m al Ayiti, m ap la, m ap bay pitit mwen la. Wi, m ap voye l. Li pa p wè l. Mwen renmen tèt mwen kanpe. Li pa p wè l, li pa p wè l. Fè chita nan lakou a. Ale fè. Si moun tèt pwent la gate m, m al pran lòt moun. Hello! Kot love ye wi. Sou vant mete yo. Li bouye kòl konsa. Chita la, bay se. So, jan n ap gade la timoun, prank lan mal pase. Ok? Nan tèlman l ap di grate tèt li bagay sa yo, li voye je l anlè a li wè kamera. M te prank, mwen prank lòt vwazin nan, nan plas li a. Men, mwen koupe moso videyo a, mwen koupe l, paske bebe te leve, li pran li, li pran bebe, li just pitit la parèt, tout bagay sa yo, paske li te vin fè l vin chita sou kabann nan, pou l te ka prank li, pou nou te ka wè figi l, li te chita lòt bò, epi, epi pitit lan, figi bebe parèt, so m retire paske m pa nan mete pitit la sou rezo sosyo. Ou konprann? So, yon lòt fwa m ap reprank li ankò. Paske anndan kay la twò jis. Depi yè swa, m ap vin chache pran. Depi yè m te gentan konnen ke l ap kenbe m. Paske anndan kay la twò jis, pa gen kote m met kamera. Pa gen kote m met kamera, m te gentan konnen l ap wè l. Ok? Ki fè m lage ti moso videyo a, se paske m gen anpil tan m pa lage sou chanèl la. So, m lage moso kote m te kòmanse prank li a, epi m al pase. Bagay sa yo, epi m rele vwazin nan, vwala m ap prank vwazin nan. Epi bebe vin pran pitit lan. M pa t vle di l se prank bagay sa yo, men m panse vizaj pitit la pa t ap parèt, vizaj pitit la parèt, so, sa fè m retire l. Ok? N a wè yon lòt fwa. Bye bye, bye bye, bye bye. M renmen nou anpil, ok? E m pa t fèmen nèt la non, sa fè wè bagay ap monte. Mesaj ap monte. So, yon sèvis pou nou rann mwen silvouplè. Nou ede m pataje, nou ede m grandi avèk chanèl la silvouplè. Paske kounye a la, so, dèyè Bondye pote m byen, m ap kòmanse lage bagay sou chanèl la. Ok, m ap pote bagay pou nou. Ok, nou ede m silvouplè, ede m pataje, like, abòne, silvouplè mezanmi. Se nan fason sa n ap ka ankouraje m. So, pa bliye Daddy m renmen nou anpil, ok? Mwah!